Bon, sa m genyen ki fè m la maten an, se Chili m t ap soti yè, m t ap soti yè samdi a, m soti Chili, m rive Punta Cana. M rive Punta Cana a 4 è 48. Lè m rive Punta Cana, m pran machin. M pa twouve se taksi m konn pran, m pa pran taksi yè. M rive, m pran, yo mete m nan ajans, nan yon machin transpòte, m rive Igwe bò 8 è. De 8 è, m pran machin Igwe, m rive nan Atrabouks, kapital. Lè m rive nan kapital la, m rive bò 11 è. Bò 11 è, m dòmi nan kapital la la ansanm avèk yon sekirite. Paske m pa t vle pran taksi pou yo pa te fè m mal. Efektivman vre, nan maten, taksi, nèg la, mesye a, sekirite a ki te la ansanm avè m nan, l ap prale. Li di m konsa, pa soti bonè non, tann li nan ti lè, m ka, paske jodi dimanch pa tèlman gen machin yo ka atraka m, paske m gen 2 malèt, m gen yon bèg nan do m, ak yon ti valiz ki te devan m. Kounye a la, apre sa, m ap rete tann. Pandan li ouvè palad la, m rantre kote yo konn vann biyè a. M chita la, m ap tann. Annapre, epi m vin gade, m vin wè Ayisyen sa parèt. Li di m konsa, Hola! M di, Hola. Kounye a li di, ou pale kreyòl? M di, wi, se Ayisyèn m ye, wi, m pale kreyòl. Li di m konsa, se Okap Ayisyen l ap prale, l ap prale chèche de twa moun, se ajans de vwayaj li ye, l ap prale chèche de twa moun, pi rantre ansanm avèk li nan Repiblik Dominikèn, pi l al, pi fè yo vwayaje pou al Nikaragwa, pou ale Meksiko. Kounye a nou nan machin, epi li di m konsa, kòm se nan machin nan m ye, si w pa gen moun ansanm avè w, m ap prale ansanm avè w. Epi m monte machin nan. Li menm ki ede m pran de malèt yo ak bèg la, li mete yo dèyè do machin nan. Kounye a ti valiz ki te gen paspò m, bagay mwen devan, li mete m devan machin nan. Kon li rive ansanm ak m Santiago, li kare machin nan yon kote, epi li di m konsa, an nou desann pou l al achte yon sim pou m mete sou telefòn m, paske m te di li konsa, fanmi m pa tande m depi òtrejou, yo k ap enkyete, paske lè m rive konsa, m toujou fè yo konnen m rive. Kounye a la, li di m konsa, l ap achte yon sim, an nou desann. Li di m si m gen kòb sou mwen, etire kòb la mete nan valiz mwen pou nou desann. Kounye a lè m di konsa, non, kòb la sou mwen, m pa bezwen etire l, m ka kite bagay nan machin nan men m pa bezwen retire kòb la. Li di non, retire kòb la paske se sou responsablite m ou ye la. Kounye a aprè sa, epi m di m pa vle desann. M di men m ap rete nan machin nan, ou mèt al achte sim nan. M pa vle desann. Epi kounye a li di ou mèt desann, ou mèt desann. Si di se pè ou pè m, si w pè m, m ap ba w kat mwen. Epi li ban m kat li. Li ban m kat li epi m desann. Kounye a n ap mache, pandan n ap mache, n ap mache, n ap mache, epi l ap kase koud, m bliye kote machin nan ye a. N ap kase koud, kase koud. Epi m di, bon frè m, se pa w di m konsa w ap kase koud, ou di m se lè w ap pral achte bagay, jodi dimanch pa gen kenn bagay ki ouvè. Li rantre ansanm avèk mwen nan ti ba. Pandan l rantre ansanm avèk mwen nan ti ba, li di m chita. M di non, m p ap chita, m ap rantre ansanm avè w kote w ap prale a. Epi pandan li wè m vle fè bwi, epi li fè m, li sot ansanm ak m. Li kase yon koud, epi pandan l ap kase koud la, men m te nan men l, li rap, li rale men l nan men m, epi li kouri. Li kouri, li kase koud. Li kase yon koud, m ap kouri dèyè l, m ap rele anmwe. Pa gen kenn moun ki ede m. M ap rele anmwe, anmwe ede m. Li kase koud la, m pa konnen si se nan bis li rantre, paske te gen 2 bis ki t ap chaje, m pa konn si nan bis yo li rantre, epi kounye a m pa wè l nèt. Epi kounye a la, pandan m pa wè l, epi m ale nan lajistis dominiken, yon ayisyen ede m, yo mennen m nan lajistis, yo fè m fè papye, epi kounye a la, yo fè m vini. Epi m vini. E moun w ap pale de li a, se kòman l rele? Li pa ba w non? Jacquelin Médéis li rele. Jacquelin Médéis, li te ban m yon ti non David. Li gen yon ti sinon David. Lè m di konsa, se pa ou di m se David ou rele, epi kounye a lè m gade nan kat la m wè se Jacquelin Médéis ou rele. Li di non m gen yon ti sinon David, men se Jacquelin Médéis li rele. Lè m rive sou fwontyè Wanament la, m twouve anpil moun ki di yo rekonèt li, men m p ap jwenn li kounye a, yo di m se lè dwàn nan ouvè m ap jwenn li. E èske ou byen gade foto ki nan kat la? Wi, m byen gade foto li la, se li menm, li menm, egzakteman li menm. Jacquelin Médéis, egzakteman li menm. M rele nan telefòn, li joure m. Ah, li pran apèl la? Wi, li pran apèl la. Wi, li pran apèl la, li joure m, epi lè fini apre sa, li koupe, li bloke m sou telefòn nan. E konbyen kòb ou te gen sou ou, misye pran? M te gen 1650 dola, li pran yo. M gen 14 telefòn, li pran yo, plis telefòn pa m nan. Li pran yo, m gen 60 grenn pantalon. M genyen 2 douzèn ti tèmòs konsèv yo. M gen rad mwen. Li pran ansyen paspò m. Li pran 2 rezidans m te gen, men yo fini. Li pran yo. Lè fini, li pran kle kay mwen. Li pran tout bagay mwen. Li pran cuenta lut mwen, cuenta lut viza m gen lòt bò a. Bagay Bank Estado, li pran yo. Tout bagay sa yo nan valiz la. M pa sove anyen. Li lage m sèlman ak sèl paspò a, ak rezidans lan m gen ki bon an sèlman. Li pran biyè davyon m pou m retounen. Li pran yo tout, li pa kite m anyen. Li lage m de bra balanse. Lè w di 1600 dola, ou di 1600 dola ayisyen? Ameriken, wi. 1600 dola ameriken, wi. Kòb m ap vin ansanm avè l, wi. Byen kostime. Byen kostime, byen kostime, gen yon bèl bèg nan do l. Byen kostime. Ou di pandan w sou wout la. Pandan m sou wout la ansanm avè l, li di m, m wè gaz mwen ba, wi. M wè gaz mwen ba, wi. Ban m kòb m mete gaz. M bay, m rale nan bous mwen, m bay 50 dola, li mete gaz. Lè m fini ankò, li bezwen peye yon bagay, kòman, bagay yo pase, bagay tcheke sou wout yo. Li di m konsa, bay 100 peso. Li di bay 100 peso, m peye 100 peso a pou li. M peye 100 peso a pou li, l ap prale, l ap prale, l ap prale. Lè li rive yon kote, li di m konsa, m ap pral achte sim pou ou, wi. Li di m konsa, m wè se kretyen ou ye, ban m mete mizik levanjil pou ou. Li mete mizik levanjil, li di se kretyen m ye, wi. Li di mesye m sonje, li di kouzin madanm mwen se. Kouzin madanm mwen, se Ann. Li di m Ann ki fè sim, ki fè fim nan. Se kouzin a madanm li ye. Yon pakèt koze li ban m. Li ban m koze epi fè m dòmi wi. Epi mesye a lage m de bwa balanse, li pran tout sa m pote.